W ap di w kite, kote sa w kite a? Mwen m pa nan tann, depi m sot travay, mwen se tou bon m sa w kite yon fwa. Oh oh. Woy! Anmwey! Jezi anmwey! Jezi desann! Anmwey! Jezi Mari Jozèf! Men sa n t ap chache a! Wouy! Bate bat, bate bat, bate bat, bate bat! Wouy! Wa Sentwazi! M fout delivre atò! Se sou yon bagay konsa m t ap chache nan men w. E pa kòmanse vle ban m lanmou. E pa lajan ki fè w pa bezwen kontan konsa. Kisa? E pa lajan ki fè l. E pa lajan m ki fè l? Non, e pa lajan. Ke se lajan m ki fè l. Ke se pa lajan m ki fè l, lè m fin manje, n a diskite sa. Grangou nan vant la gen sa. Anmwey! Nan manje. Anmwey! Bon, wè jodi a, se pou vant m fout eklate. Paske m delivre jodi a. Ke se yon lòt moun ki ba w lajan an, m ap manje. Apre, m a diskite sa. Kòman se manje pou mwen? Oh oh. Lè granmoun pa jwenn manje, w vin jwenn sa atò chita pou manje. Timoun chita sou tab. Pa misye frape m. Konpè, m ap pase ou pa Oh, konpè m. Sa k regle? Kote w ye konsa? Ou konnen m pa te la, m fèk vini. W ap pase men mwen m pase ou non. Non, mwen bèy yo chanje tou wi. Ah, wè bèy yo chanje? Konplètman. Ah bon, e sa k regle? Ah, ok ben, ou konnen, si nou fon ti chita, n ap pale plis. Adje mesye, ti moso m bliye w. E sa mwen renmen, kòm ou toujou bezwen m. An nou fon ti chita. An fon ti chita la pou nou pale. Ah, ou konnen. Bon, konpè sa k regle nan kanton an menm? Konpè, m la konpè. M la, m ap gade. E ou menm konpè? Ah, ou konnen m pa te la, m fenk. E sa w pote menm? Ou konnen, si m gen. Depi gen, ou konpè nan konpè an mwen depi lontan, ou konnen ou pa ka pa jwenn. Se sa m konnen depi w bon m ap bon tou konpè. Wi. Konpè, ou pa wè? Ou pa wè kòman m chanje? Non, mwen chanje vre wi. Mwen chanje. Wè konpè, wè, wè. Mezanmi, mezanmi, anpil bagay wi. Chanje konplètman. Konplètman. Madanm an chanje m konpè. Ah. Yo benyen mwen kounya m mete pafen kounya. Woy. Chanje nèt. Kounya la ou ranje tout bagay nèt wi. Tout bagay. Konpè, kòm m konnen se yon moun afè bon nan kanton an. Anben ou konnen. Fò m di w sa. Sa ka pase konpè. Monchè, m gen kèk tè, men bay vann. Men kòm m konnen w soti nan fanmi ki gen mwayen depi lontan, fò m di w sa pou m konnen sa w ap fè, èske ou p ap achte ladan? Ah, konpè, bon se tè ou gen, sa se ou chwazi pou wè. Konpè, kòm ou soti nan kanton an lontan, se te konn sa k ap pase m nan kanton an, konpè. Anben, di m non, di m non, di m non, konpè, konpè, sa w gen, sa w gen, konpè, pa kriye. Konpè, men sa k rive. Sa k pase? M gon fanm, m rete nan jaden. Lè m bay 25 goud yo konn fè yon vye sòs pou m distrè m. Depi lòt jou, gon moun ki di m konsa, konpè, ban m di w, èske w konnen yon sèten Tilapya? Ah, Tilapya se timoun nan kanton an, ki leve nan kanton an, lè li pa te la, li te etidye, kounye li tounen. Enben oke. Y ap pale m de yon sèten Tilapya k ap blage madanm an mwen. Men, m poko fin kwè non. Depi lè sa menm, m wè fanm nan gon chanjman l ap ban m nan kay la. E vre? Oh. E kounya la? Ou pa chache aranje sa? Ah, sa m pe aranje? Fanm nan konn ase chanje rad detanzantan. Mwen vye rad an yo lage, yo p ap lave, yo p ap fè anyen ansanm ak yo konpè. Ah, konpè, piga se ou k ap fè erè nan relasyon an tou non. Oh, ki erè m fè konpè? Bon mwen nan jaden m ba moun nan manje. Nan jaden ba moun nan manje a, sa pa anyen konpè. E kisa pou m bay? Èske w bay afeksyon? Oh, oh. Konpè, m te konpè, e te fè pa vle konpè. M pa ta m pa vle ansanm ak li. Non, ou chire wi. Se pa afeksyon. Konpè, mwen on sèl bagay m ap di w. Wè tilapya? Tilapya oubyen tilopyo, tilepye, jan yo rele a. Si pa rantre nan wòl m pa gen de kalkil. Sa ye la konpè? Depi tilapya se bagay serye, m ta va wè tilapya pa devan mwen. Ah, tire tilapya. Konpè, ou konnen yo p ap pran sa nan kanton an. Kòman sa? Non. Ou konnen nan kanton an nou pa dakò pou moun ap tiye moun nan kanton an. Kòman ou pa dakò a? Avè fin fè kanton an gen move renome. Oh. Konpè, m ap rete nan jaden, m gen madanm an mwen, pou nèg la tou kare mwen, pa wè lòt fanm li renmen se li. Jan m ap rete la konpè. Ah bon, ou konnen ou pa konnen m. Sa k gen? Ah, sa vle di pou m kite tilapya a vin pran fanm nan tout bon? Woy, bagay madanm ou la, se ou menm ak madanm ou ki pou ranje sa. Pa fè pou ay tiye tilapya, Nan kanton an, ou konnen nou p ap pran sa. Kòman? Non, nou p ap pran. Kiyès ou ye? Mwen menm, depi lontan ou konnen mwen menm Zòbaki, m p ap pran sa nan men w. Ah, ou ale, ou tounen ankò toujou ap konte afè pè? Ah, ou konnen depi lontan m te Mwen menm pitit mwen, wi. Ah, ay, ay, ay. Mwen menm pitit mwen, wi. M pa pran. Enben, oke. Enben, oke. Sa vle di, ou menm, ou vin ak tilapli a pou fè m pè. Non, m pa vin ak tilapli a non pou m fè w pè. Men m p ap ka aksepte pou w ap di w ap manje moun nan kanton an. Ah, w ale, ou te konn ap ban m presyon, ou te konn ap vin ankò? Ah, enben se mwen menm toujou menm Zòbaki a. Pa gen pwoblèm. Mwen menm toujou Zòbaki a. Konpè, pa gen pwoblèm. Enben oke, konpè. Atche mesye. Gade ala nèg la mesye. Ou pa konn moun. Atche mesye. Ou pa konn moun. Gade ala nèg la mesye. Mwen menm Zòbaki, ou pa konn moun. Gade zo bounda Zòbaki k ap di. Depi lontan ou konnen, depi lontan ou konnen mwen, ou pa ka ban m presyon. Nan kanton an m p ap pran sa nan men w. Atche gade, gade ti Zòbaki. Zòbaki. Mwen menm pitit mwen ap monte sou li la wi. Mwen pitit mwen wi. Pa gen pwoblèm. Ou pa konn moun. Sa k fè w cho a la fè w frèt. M pa ba w. Pa gen pwoblèm. M pa ba w. Sa k fè w cho a la fè w frèt. M pa ba w. Adje. Pou ti zo bagi. Zo bagi ap ban m presyon. Men nan mòn pou ou, okipe w. Mange w ale w tounen. Zo a! Kote w la vini la? Oh, notè Ti Landeng. Gen lontan m pa wè w wi non. Gen la zo a. Ah, m la wi. M gen lontan m pa wè w nan kanton an wi. Nou la, nou sere n ap fè. Sa k regle menm? Anyen menm. E kounya la? Sa ou te ou ta vin kote m? Se de bagay m bezwen pale avè w. Anben, ann al fè yon ti chita pou nou pale. Bon, ann ale. Bon. Nèg, gen seri de bagay k ap pase nan kanton an, m anvi fè yon ti pale avè w. Sa k pase konsa a? Bon, m tande. Tilapya ak fanm a Pelekrin nan, men m konnen mouche pa w, jis. Epi, apèn m sot ap pale ake miche pou sa, konsa, m tande y ap manje tilapya. Se sa m ap di, paske m konnen Pelekrin pa jwe, depi l tande sa, bon, anpil dega k ap fèt nan kanton an. Epi bagay sa pa ka vin pwodui nan kanton an non, vin bay moun ap tiye moun nan kanton an pou ti Queen ranje kòrèy, pi ranje madanm ey, pou li poze, fè tilapli a fon poze. Mouche pale ak madanm ey, men nou pap ka dakò pou miche vin manje tilapia. La nan kanton an nou pap ka pran sa nan man Pili Queen. Wi se serye, se madanm a misye ki pa. Ki pa nan wòl ey. Se sa. Sa vle di la fò nou pran tan nou pou nou pale ake Pili Queen. Pou nou pa ka pran sa nan kanton an vin ap di moun ap tiye moun nan kanton an, ap vin kanton an ap vin gen move renome. Non, tiye moun nan pa ladan nan kanton an menm konpè. Anben, mesye Tilandeng, fò nou pale wi, fò nou jwenn ak Pili Queen pou nou pale ak Pili Queen. Wi, se sa. Bon, m tande mouche di y ap vann tè. Sa vle di ou wè mouche pran bagay la oserye. Fò nou pran sa oserye paske sa pa ka fèt nan kanton an. Nou pa ka pran sa. Anben, kounye a la, fò nou ta aranje nou wi, pou nou dechouke bagay sa nan kanton an wi. Wi. Anben, sa n ap fè la, mesye notè Tilandeng? Chache wè mesye yo. Anben. Pou nou regle bagay la. Konsèy ta dwe wi. Anben, oke. N ap pale lòt lè nou wè. N ap pale, mwen kòm mwen gen de twa kabrit m pa vle chanje anlè a. Fò nou bat pou nou regle sa wi. Mwen devan an la m ap rive. Anben, oke. N ap pale. N ap pale. Tilapia. Oh, notè Tilandeng? E bò isi? Ou pa pran chèz pou chita, Landeng? Ah, nan, men chita. Sa k pase? Sa k pase? Men n pale, ou konnen mwen m la, m di w p ap chita, n gentan pale. Sa k pase, notè Landeng, monchè, pale avè m, pale avè m. Konnen se yon nèg ki sou moun ou ye, pran pòz jènjan w, w ap pran fanm a Pilikrin, Pilikrin pa jwe. Pilikrin pa jwe. Wi. Sa w vin rakonte m la menm? Sa w vin rakonte m la? Sa m vin rakonte w la? Ki sa w vin rakonte m la? Depi Likwin ki sesi, ou pa janm ap vibe la granm maten an la? Ah, ok. M ap soti pou m pran lari a pou m wè sa m ap fè pou m bwè, pou m chèche moun, pou m mete moun anndan kay la, pou m ap anpire moun, m ap fè tout bagay, epi kounye a w vin pale m de fanm a, fanm a ki sesi. Gen pa konnen konbyen kòb nèg la ba fanm nan pou li fè manje le maten. Sa pa regade w monchè. Kòman sa pa regade m nan? On jèn, on ti jèn, ti jèn, li bezwen oksijèn, li. Ah, djè, ah! Ret trankil tande papa. Bon, wè notè, wè m pa vle gen pwoblèm ak ou. Si se amitye a ki twò bagay, vide dlo ladan. Si se pwès li twò pwès zanman m. Ok, wa di m pa t pale w. Epi li Ou pa gen timoun? Ah, ok. Ou bay pale w pito. Se sa w di. Ah, monchè, ou gate san m pou jounen an la. Se sa w di. Wè, baz, baz. Wè, si w vle amitye a toujou rete jan l ye a, lè w wè m ap fè chimen m, m ap fè afè m baz, kite m fè yo. Wè, anndan la, mwen sèl nonm ki dòmi. E nenpòt vle, ou gen tan vin chita avè m, pou m di w moun m gen pou m mete isi a nan kanton an, pou m ap anpire moun, moun sou moun. Anndan la pa gen kote pou m mete moun non, notè. Anben, depi sou fanm Pilikwin ou rive. E pa bagay, e pa bagay tè ou bon jere isi a. Depi se sou fanm Pilikwin ou rive, sou Ou jere fanm tou? Ou jere fanm tou? Ou pa di m sa m gon chay kawo tè fanm la ou te jouk vini la, i près kon ki, i souke ti bra sa, i souke yo, m ap e bon mete tou sou jere fanm. Anben, sou fanm Pilikwin ou rive. Sa k Pilikwin nan? Se dènye fanm. Sa k Pilikwin nan? Gwo etchòk, gwo siwo, gwo près, gwo goum, boul do kras la, se li w ap vin defann la? Nan bon jij tou monchè. Baz, wè la baz. Pito w ale. Wè, ou gate san m la. Anben ok. Ou gate san m anpil la wi nèg. Anben ok. Paske m zanmi w wi nèg ki fè m pa di w vye koze nèg. Anben ok. Ou fanm sire menm menm. Ah gade koze a misye mesye. Yo ale. Anben ok. Ale! Ok, tilapya. Wa di m te pale w. Wa di m te pale w. M anvi di w anpil koze. Ou wè si w pa ale nèg. Wa di m te pale w. Ok. Anben ok. Enben ok. Enben ok menm. Ok. Wa met ake pou manje m bann malveyan. Men vè dè mò. Visye. Ok. An ou pa jwenn pou manje isi a? M pa gen anyen la non visye. M pran pòz notè fondal rizib. Sa k pilikwin nan menm a nèg la pa konn fè a vin pale m de pilikwin. Che gate sanm la wi mesye. M la map byen enjoy ti pòs mwen ak la ken di yo di yo la ken mèli la ken mèli. Misye vin gate sanm mesye yo. Vouzan! Vouzan ankò. Vin pale yon bèl timoun yo. Timoun ki gen avni si jèn wi menn. Avan sa te ka Kouche la, laji kò l pou lè lawouze ap leve sou li, l ap taye banda, epi se l ap di, Oh la Pia! Oh, ne t'en va pas, reste avec moi! Oh my God! Sa mouche fè m pou jounen an la p ap janm soti menm nan lespri m la menm mesye. P ap janm anpè menm pou jounen an. Konpè, sa w gen? Ha, gen lè m pral anpè. Ou te di w ap tcheke m ou vini vre cheri? M pa te di m. M pa ka pa konprann sa. Oh! Ah, enben w ban m sipriz cheri. Ou renmen ba moun sipriz. E sa w konn t ap pale anpil konsa? Monchè, cheri sa w konnen k pase? On nèg ki dwe m on kòb 2 kawo konbyen tè wi. E pik de tè wi anwo a. Kounye a la l ap vin di m se 10.000 konbyen l gen. E fò w di m konnen w t ap vini la. M di w lè w ap prale fò w ale ak menm on 5.000. Fò di m te gentan konnen w ap vini wi cheri. Djòlè. Djòlè. Ah cheri. Mwen anndan la se plan m ap fè pou mete kouran frizè tout bagay epi w ap di djòlè. Cheri, pa rete twòp tande. Men non. M pa fè tan non. Non ou pa bezwen. Ou konnen bon ou konnen se pou tan m pa ka fè tan. M tande yon bagay k ap pale nan kanton an. M tande y ap di ke ou ansanm avèk ti lapli a. Kisa? Bon m di w yon bagay manman. Menm si nou malere, gen bagay ou pa fè. Oh! Kòman w fè konnen koze sa? Bon, tout moun nan kanton an ap di bagay sa. M santi m wont wi. Oh! Konbyen fwa m pale ak mesye a pou yo gentan ap sal non m konsa? Ah, genlè menm papa m gentan konnen. Ou fè m sezi. Sa w di m la? Jan w tande a. Eh eh non non non. Kòman w fè konn koze sa? Mesye a se pale l konn ap pale ansanm avè m wi. Tout medam yo anba a. Ou pa wè l tankou tout rad sou li chire sa m. Bon m ap pase anba a lòtrejou m tande y ap lonmen non anba a di w ansanm avè ti M sezi wi. Pou jan moun isi an ye. Epi se kons. Tèt anm cho, tèt anm cho, tèt mwen, tèt anm ap fè m mal mezanmi. Antouka, si yo vle pale, dayè nèg m pran an, l ap plede bat mwen, pa ban m manje, ban m 25 goud pou m fè manje, ban m 25 goud pou m fè manje, epi si m te pran l, li t ap bon. Dayè l di m li gen kawo tè, tout kawo tè sa yo se pou li. Sa k di w se pou li? M pa kwè l ap fè manti. Ou pa kwè l ap fè manti? Non. Pou jan l parèt sou mwen an la, men malgre l sanble ak yon moun fou. Sonje ou te di m papa m te vini pi byen pase sa menm. Kòman w fè sonje bagay sa? Dat m di w yon bagay konsa? Antoulèka si m pran yon nèg, yon lòt nèg l ap pi bon pou mwen. Dayè papa w pa itil mwen anyen. Se plede bat mwen. Chak kon l bezwen fanm, li vin moute sou do. M pa di w pa pran lòt nèg, men se pa sa m wè la a. Ann ba l yon ti bagay serye. Ou pa renmen l? M pa renmen l. Sa k fè w pa renmen l? Ou twò djòlè. Antoulèka, pitan m, ou wè kote w wè m ye la, m gen anpil pwoblèm. Ann gade pou n wè sa n a fè, tande. Sa n a fè, sa vle di? Antouka, kite bagay sa, m fè tèt mwen. Ou gentan ansanm avè l? Kite bagay sa. Dayè, si m te renmen ansanm avè l, li ta byen. Ou tande wi, si m te renmen ansanm avè l, li ta bon pou mwen. Si m te renmen ansanm avè l. Men, m poko konn si se pa li k pral nan plas papa w. Ah, ok. Antoulèka, demaske w! Kòman demaske sou, kòman demaske la? On ti bèt li ye? Kounya m pa ka pale ansanm avè l? Ah, men konsèy mwen k di demaske, ou prèske tiye m. Ou bliye se manman l m ye? Menm se manman w ye. Ou pa gen dwa sou li non. Ou k fè l? Se mete w te mete l. Ou k fè l? Wi mwen k fè l wi. Cheri chita la. Pou di m sa k ap pase, ki koz ki fè di w demaske w la. M ap demaske la. M di w chita la. Kòman m demaske la? Rete la. Demaske w la. Rete la. Bon m di l demaske l w ap vin di l rete la. Tann, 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 tann. W ap di demaske la. De kisa l t ap pale ansanm avè w ki fè l ka di w demaske w la? Fò w di m de kisa l t ap pale ansanm avè w ki fè l ta di w demaske w la. Paske m ap vini la, m wè n ap fè diskisyon. Wi m di l demaske l la. Di m poukisa? Se papa w m ye. Di m de kisa w t ap pale. Kisa w gen pou rakonte? Kòman? Kisa w pale non mwen? Dakò. Ale! Pa mwen! Ale! Di m de kisa w t ap pale. Mè ki mwen, monchè. Gade li. Sèlman ou konnen si w pa ban m bagay la, li p ap bon pou m mete jipon m sou tèt an. Cheri, ou gentan konnen depi sa menm pwoblèm ou gentan rezoud, cheri. Ebyen, ann ale nan pral mennen m wi. Mwen konn sou. Sa, m santi m beni wi, cheri. Atchè! Alò, alò, e sa malandren an te gen li t ap vin pote pou mwen, li te vin nwi m konsa, wi. Si pa t ale, m t ap fout gentan fout li konbyen kout pye la. Ay! Talè, cheri, cheri, cheri. Fon ti tann mwen. J'ai annoté, j'ai annoté. Ay! Grenn! N ap pale kijan ou menm s on bon papa, kijan ou jere bagay yo, e kòman m pwale lekòl, w ap ede m. Se konsa nou t ap pale, papi. Ah, ok. Ou t anvi konnen, ou konnen. Ah, bon, sa de sa w ap pale a, sa w bezwen demaske w la? Ou konnen, ou konnen. Ah, cheri, mwen m panse se yon bagay ou te gen ansanm avè l. Ou konnen kounya w pa bezwen di m anyen. Ah, ah, de sa w t ap pale a, sa, fout, demaske nou la! Oh! Demaske nou devan m! Poukisa w rele konsa? Timoun ou? Ah! Fout, demaske w la! Ale fout, nou, pito la. Demaske nou la. Nou pa fout fè anyen. Vin chita, vin radote nan tèt a moun. Bann frekan. Mesye! Ya, bon m di w, bon, li t ap pale de bon papa. Kounye a pou li ta pale de timoun nan demaske la. Kounye a kraze m pa kwè. M pa kwè se de sa w t ap pale menm. Lè ni li ni pitèy la, yo nan konkonbrèt. Pa gen pwoblèm. Love you, baby. Dielimène. Dielimène, wi. Die. Ah, ou la, Die. Ou ki te konnen depi m vini, se kraze m vin kraze biznis lan, Die. Kalè vin jwenn mwen, Die. Ah, pa fè sa. Kon grangou la, Die. Kyèt. Gade, gade, gade. Ay, nèg yo gwo! Myèd! An mwen. Ah, w ap kraze biznis la jodi a la. W ap fè rizib la. Fè teyat, m ap vin achte, w pa vle vin kanpe vann mwen. Ap fè estera, w pa vle kanpe vin vann. Mwen jodi a, wè biznis sa, m pa gen dwa wè l la ankò, fò nou fè yon lòt. Kòmanse mete, kòmanse mete, ah! Gade Dye! Samy! Push up sa yo t ap fè nan lwil la. Mèd! Gade yon bagay mèd! Talè, talè, oh, Dye pa mwen bay ake mwen maladi deyò. Chte ap fè rizib pandan. Dye! Ou pa wè bèt sa? E pa za Dye mezanmi. Yow! Dye! Oh! Genlè nou gen zonbi isi a tou Dye? Hey! Antouka papa. Bondye oh! Men vann mwen non ade koze! Vann mwen malè tande Dye! Ou pa kite la pa vle marinad ankò mete pen kounya oh oh Dye! Enben m gen timoun m ap grandi yo mete tout marinad sa yo vin fè grès vin plen anndan moun vin ba moun kalori. H pylori. Tout ri yo nèt, Rihanna. Talè, m pa vle sa. Pen sa twò piti. Oh, ban m bon. Gade koze! Pran sa. Sa k gen manmèl la? Lajan m pa, oh! Ah, ya, sa, sa. Pen sa. Woww! Gade koze! De. E poul sa? Mal? Hey! Hein? Ah, m gen kè brile. Talè, ban m peye w. Woy! Mezanmi! Pit la pandye pantalon tèt anba dèyè kay la wi Jay! On timoun sot ake anndan chanm nan an. Ebyen wa dwe m. Ah, pa nan bagay dwe, m pa renmen dwe moun non. E vin site non m nan kanton nan bagay dwe, kite afè w yo. Kite yo, mwen pa fwèt m te vle achte vre men. Ooh, pit la bon sou mwen. Limena sa m pap janm kite w anndan chanm nan menm. Nenpòt 2000 konbyen dola wi. Ale. Ale. 2000 konbyen dola wi menn. Ale. Nenpòt konbyen 2000 dola. Ooh, komedye, ou gentan mete ou pa ka fè defisi sache a menm pou sache a ban wi non. Met on ti piman, met on ti piman. Ooh, m pa tap pran piman non. Sezisman. Sezisman pa melanje ak bagay frèt menm. Zanmi, gade sa li met. De. Pou konbyen sa? Pou 15 goud. Enben, m ap peye. Ou pa peye. Ooh. Strès wi, strès wi, Dye. Strès, strès. Ou konn pa abitye fè sa, strès. Oh, cheri sa w ap fè la? M ap keyi bwa. Men li pa la ou ka jwenn. M konnen misye jalou, se sèl la m te ka jwenn. Li pa la non. M fè ti ede w. Silvouplè. Men papa w pa la, se la m jwenn ou. Kòman w ye menm cheri? Pa mal non, e ou? Ou manje? M deja fè. Ah, bon, m fè ti leve w la. M keyi twòp pwa, m keyi twòp pwa. Shit. Oh, cheri. Maten gen lè w poko twalèt. Ou twò lou, ou twò lou cheri. Ou poko twalèt menm non. Menm manje. Kèt, cheri ou twò lou. Fè ti pwoche la, m pral di w kèlke choz. Ou ap pran twò lwen. Konnen papa w pa la, chita. Chita cheri. Ay, maten cheri ou pa twalèt menm. Ou twò lou. Èske pa ban m sa yo? Mwen gentan vide sa de boulèt. Mwen toujou bay de boulèt. Ki kote? Mwen dòmi cheri. Ou konnen m pa gen tan fè manje cheri. Dòmi cheri.